Frè m ak sè m, bonswa, jodi a nou vini pou yon lòt nouvo tutoriel. Si w konn fè kolaborasyon sou YouTube oubyen w gen ide fè kolaborasyon, videyo sa se pou ou. Alò, pwosedi lan li vrèman fasil, mwen pral montre w rapidman. Lòske ou fè yon videyo ansanm avèk yon moun, nou tou de pa oblije poste videyo an sou YouTube channel nou, lè sa nou pral gen copy strike ki pap bon pou YouTube channel nou an. Alò kisa w fè, ou menm ki fè videyo a ou poste l sou channel ou, w al nan playlist pa w lan. Si w pa t ko gen yon playlist, ou kreye yon playlist e answit ou klike sou modifye. Lè w klike sou modifye, li ba w plizyè opsyon. Ou kapab modifye tit playlist lan, men se pa de tit playlist lan n ap pale jodi a, nou ap pale rapidman de kolaborasyon. Alò, nou desann jiskanba, bò kote bouton pataje a, li gen 3 ti pwen. Nou klike sou li e answit nou tape sou opsyon kolabore. Sa vle di ke ou menm avèk yon lòt moun fè yon sèl videyo e ke nou tou de nou kapab pataje l sou chanèl nou an. E answit, view yo ap pataje, lajan an ap pataje, pa pral gen konfli denterè. Se youn nan fason kote ke tou de moun yo sòti ganyan ganyan, e lè yon moun gade videyo pa w la sou chanèl pa l lan, ou jwenn view an, e answit ou kapab jwenn anpil subscriber ki tou swiv ou tou. E si toutfwa li vice versa, nou tou de n ap sòti ganyan ganyan. Alò, nou kopye lyen an, ki te an ble, nou kapab retounen videyo a nenpòt ki lè nou vle. Nou klike sou lyen an, nou voye lyen an bay moun nan. Ou voye lyen an bay moun nan sou telefòn li, otomatikman ke moun nan tape sou lyen an, la mwen itilize lyen an nan browser òdinatè m nan, osito ke ou tape lyen an, paj la ap vin parèt konsa. Osito ke li parèt konsa, w ap remake ke videyo an se An Nou Koze Ayisyen ki se YouTube channel la, pwopriyetè la, epi Jean Gregory li menm li se kolaboratè la. Kounye a li ba w opsyon ou kapab ajoute videyo sa nan plizyè lòt playlist ke Jean Gregory genyen. Sa vle di An Nou Koze Ayisyen voye lyen an bay Jean Gregory, Jean Gregory tape lyen an sou telefòn li, e answit l ap prale nan anrejistre, l ap wè tout opsyon pou li anrejistre videyo an nan playlist. Vwala, nou klike sou ajoute, enregistrer dans playlist, e otomatikman ke w anrejistre dans playlist, ou kapab anrejistre l nan playlist. Sa se yon fason kote pou moun pa sòti nan diskisyon ansanm avèk lòt moun lè n ap fè kolabo. Kolabo se yon bagay ki vrèman enpòtan, li vrèman enpòtan pou grandi chanèl ou. Nou tou de, nou grandi chanèl nou. Se tankou nou pataje menm platfòm nan, de kantite, pa egzanp, ou gen 1000 moun, lòt la gen 1000 moun, ou vin gen posibilite pou apeprè 2000 moun wè grenn videyo sa. View an ap pataje egal ego, e lè toutfwa nou ta monetize, aprè m fin monetize, m kapab refè yon lòt videyo pou montre ke kòman tout moun kapab jwenn lajan 50-50 san ke pa gen pwoblèm lajan nan videyo. M ap eseye antre, èske videyo an parèt la? M wè ke sèvè YouTube la poko monte videyo an. M pral sou Jean Gregory Channel la, ki se moun ki kolabore avèk An Nou Koze Ayisyen. Nou kapab wè anba nan YouTube Best Video 2020 an, videyo an gentan parèt nan playlist Jean Gregory. Sa vle di yon moun ki monte nan playlist mwen an, l ap kapab wè videyo sa san pwoblèm. Ou kapab, dezyèm fason, pandan w ap gad videyo an, ou klike anrejistre e answit w al ajoute nan anrejistre. Sa vle di ou gen de opsyon. Ou gen dwa ap gade videyo an, e answit ou klike nan anrejistre, kounye ou menm ou vin anrejistre videyo an nan playlist ou. Sa se de fason ou kapab ajoute videyo an nan playlist ou. Men fason sa a, an nou gade pou nou wè, m prale sou yon lòt chanèl, m ap fè menm pwosesis lan. Se Grey Geek Channel ke m te pataje menm lyen an ba li. E answit, lè w ale nan playlist, w ap wè videyo an nan playlist An Nou Koze Ayisyen an ki anwo agoch. Vwala. E lè w klike sou li, w ap wè lyen an nan mitan tout lòt videyo ke Grey Geek Channel te gentan poste. Sa vle di ke n ap gade anba a, n ap wè mèt videyo an se An Nou Koze Ayisyen. Sa se li k mèt videyo an. YouTube p ap bay manti. Si yon moun ap chèche konn kiyès ki mèt videyo an, w ap wè se li menm. nou te montre w kòman pou kolabore. M swete ke videyo sa ap ede w. Pa bliye klike sou bouton like la sèlman, se sèlman sa m mande w pou remèsye videyo an si w te renmen li. N ap wè nan lòt videyo ke w pral gade nan playlist la. Ciao!